Mwen menm m se yon moun, m renmen etidye e m renmen fè rechèch. Se poutèt sa tou gen anpil bagay e Ayisyen yo pa fin konnen, se mwen k ap vin avè l pou yo. Paske e pa anpil Ayisyen ki renmen fè rechèch. Mwen menm nan lekòl m ale a la, l chaje blan ladan l, e plis blan ki gen, ke poutèt sa kounye a m vin gen ti mantalite blan an nan mwen. M renmen fè rechèch, m renmen fè discovery. Lè nan bagay m ap etidye a, konnen, m etidye sikològ tou, m psychology. Epi m vin ap fè rechèch e de Ayisyen, kòman fè depi yon prezidan moute yo pa ba l tan, yo gentan bezwen voye l ale. Lè m vin dekouvri ke Ayisyen gon ti pwoblèm mantal, e sitou nan gason yo, paske pi fò e gason yo toujou bezwen voye prezidan yo ale. Lè yo gon ti pwoblèm mantal, e Ayisyen an gon ti pwoblèm ki rele PAM. Pwoblèm sa a son yon maladi li ye, yon maladi ki soti nan brenn yo. E m pa konnen ki rive jouk ta nan zòtèy pye yo. E pwoblèm PAM nan se kòman l ye, lè yo bezwen yon bagay pou yo menm ak fanmi yo, toutotan se pa e satisfaksyon yo menm avèk fanmi yo ki fèt, yo di prezidan an pa bon. Kòman pou moun nan fè yon bagay serye oubyen yon chanjman, si chak sa k moute, yo retire sa k te la anvan an, yo mete zafè pa yo. Si te gen yon kay ki t ap fèt, yo kraze li, yo fè pa yo. Si te gen yon lekòl ki t ap fèt, yo kraze li, yo fè pa yo. Kòman pou nou fè fè avans? Kòman pou fè gen yon bagay k ap fèt nan peyi a pou l oserye? Si chak sa k ap fèt, nou menm ankò, pwòp nou menm ankò ki mete arèt ladan li, pwòp nou menm ankò k ap kraze li. Paske gen yon jan nou ka fè yon pwotès epi nou pa fè lagè ladan, nou pa goumen, nou pa.